Se nan lanmò tout moun toujou sonje w. De frè ak sè sa yo ap fè diskisyon ant yo de a, kiyès k ap bay plis lajan nan antèman papa yo, pandansetan ke papa yo te vivan, yo pa t menm rekonèt li. Papa yo pa t menm ka manje. Ou menm ki tonbe sou videyo sa, nou konn prensip la deja. Like li, pataje l e pa bliye abòne ansanm avèk nou. Paske lè w abòne ansanm avèk nou, w ap ede n rive pi lwen. E lè w like videyo a, sa vle di ou apresye travay nou. Si se sou YouTube w ap gade videyo sa, abòne ak nou. E si se sou Facebook, swiv nou. Ann nou antre nan videyo a. De moun sa yo se yon papa epi yon pitit. Nou ka wè yo chita bò lari a avèk yon sachè bonbon sèl nan men yo y ap manje. Kidonk se Ton Kajou epi pitit la ki se Top Chiko. Pandan Ton Kajou ap manje konsa, li vin gen yon pa byen ki pran l. Lestomak li ki vin ap fè l mal paske li gen plizyè jou li pa manje. Top Chiko ki kouri ap di, papa sa w genyen, sa w genyen, sa w genyen la fwontyè a piye. L ap eseye wè kòman li te ka kalme papa l. Li gade anwo, li gade anba, li pa wè pyès moun k ap vini. E se konsa gen yon machann ki tou pre a, li kouri, li ale kot machann nan. E n ap gade Ton Kajou ki pa byen ditou. E se konsa, lè misye rive kot machann nan, san ezite, li pral pran yon sachè dlo. Li kouri ansanm avèk li. Machann nan li menm ki konprann se kèk vòlè, li rele anmwey bare vòlè, apre sa li kouri dèyè Top Chiko. Lè l rive, li kòmanse lapide misye, li kòmanse ba l kout pwen, di ba l kòb dlo a. Peye l dlo l. N ap gade Top Chiko k ap di, talè, talè, se yon vi m ap sove, talè. Epi n ap gade misye ki di, a, m pa konn sa w vle di m nan la, peye m dlo m. E se konsa pral gen yon mesye k ap pase nan wout la ki vin wè bagay la k ap pase. Donk li t ap pale nan telefòn, li koupe apèl la. Epi apre sa li di, sa k pase? Poukisa w oblije ap bay mesye a kou konsa? Di a se dlo m li vòlè, se lajan m bezwen, fòk li peye m dlo m. Epi n ap gade mesye a ki di, an, pou yon ti dlo w ap fè tout bagay sa? Se di non, mwen se vann m ap vann. Li pa ka parèt li pran dlo m, fòk mwen jwenn lajan m. Epi n ap gade mesye a ki peye dlo a pou mesye yo. Epi li deside rantre lakay li ansanm avèk Ton Kajou epi Top Chiko. Apre sa, mesye a li menm ki se Lens, li poze yo kesyon, li di, kòman, sa k pase, kòman nou fè nan lari jiskaske pou arive ap pran dlo epi pou y ap bat ou? Men n ap gade Ton Kajou k ap pale, li di, bon, se nan lari a nou ye, mwen menm avèk pitit gason m nan, mwen gen de lòt pitit ankò, antou mwen gen twa pitit. Lòt de yo gen anpil lajan, yo gen anpil kòb, men yo pa janm voye je sou nou. Nou menm nou toujou ret nan lari a, se nan lari nou ye, se la nou manje, se la nou dòmi. Nou pa gen lechwa. Epi n ap gade mesye a ki di, èske nou ka ban m nimewo youn nan timoun yo? Ton Kajou ki di, a, m gen nimewo tou de, m ap ba w youn pa youn. Apre yon ti tan, mesye Lens ki fè yo chanje rad sou yo, epi apre sa, li pral rele timoun yo. Donk, li pral fè yon premye apèl, l ap tonbe sou premye pitit la, ki se Sara. Apre anpil pale anpil, Lens ki pral fè Sara konnen ke papa l mouri. E jan nou ka wè sa, Sara ki sezi l ap di papa l mouri, kisa papa l te gen. E apre sa, li pral rele lòt frè l la, li pral bay lòt frè l la menm nouvèl sa. Kote ke li pral di, papa nou mouri, fòk nou ta rankontre pou n konnen kisa nou pral fè. De menm pou lòt frè a, li menm tou ki sezi, li etone lè l tande papa l mouri. Epi apre sa, yo pran randevou pou y al rankontre ansanm pou yo konnen kisa yo pral fè pou antèman papa yo. La, Sara ki rankontre ansanm avèk frè l la ki se Bòsda, y ap fè gwo diskisyon antre yo menm kiyès ki pral bay plis lajan nan antèman papa yo. Bòsda li menm ki di, mwen menm mwen gen anpil gwo zanmi, se yon antèman 80 000 dola pou m bay papa m. E Sara ki di, non, mwen menm se yon 120 pou m fè. Se yon 120 000 dola. Y ap gade, y ap fè diskisyon, y ap pale anpil tout nan wout la. Li di, a mwen yon 120 000 pou m bay. Bòsda di, mwen 80 m ap bay. Epi n ap gade yo rive nan lokalizasyon yo te ba yo a, pou yo vin rankontre papa yo ki mouri, pou y al mete l nan mòg. E se konsa, n ap gade yon patnè ki nan lakou a ki pral ouvri pou yo, pou yo kapab rantre. Ti bray sa li menm se nèg k ap jere lakou a. Donk, li parèt, li di, sa k pase? M ka ede nou? E n ap gade Sara ki di, èske se la mesye Lens rete? Epi misye ki di, a wi, se la l rete. Epi an parèt yo konsa, yo wè Ton Kajou ki chita ansanm avèk Top Chiko. Yo sezi, yo etone. Epi n ap gade Ton Kajou ki di, kounye a la, nou t ap vini pou nou ban m bèl antèman. E pa vre? Nou tande m mouri. Se sèlman sa k te ka fè mwen kontre ansanm avèk nou. Nou gen anpil kòb, n ap byen vire, pandansetan ke mwen menm avèk frè nou an, nou nan lari, nou pa ka byen pase. E n ap gade Ton Kajou k ap fè moral yo, yo menm tou ki rekonesan. Yo met ajenou devan papa yo pou yo mande papa yo anpil eskiz, pou yo mande l padon pou sa ki fèt la. E n ap gade fanmi an ki vin rekonstwi, e yo pral deside pou yo pran swen papa yo, ansanm avèk tout frè yo a ki se Top Chiko. E n ap gade yo menm ki kontan paske yo retwouve papa yo, papa yo ki pa mouri vre, se te jis yon leson papa yo t ap fè pase pou yo. Apre sa, Ton Kajou ki tou pwofite ap remèsye mesye Lens paske se li ki te deside fè plan konsa. Donk, fanmi an ki rekonstwi ankò, ou menm ki t ap gade videyo sa, aprann sa byen. Lè nou gen yon ti fanmi nou oubyen papa nou, manman nou, kèlkeswa, depi se fanmi nou, se pa lè ke l mouri pou nou pral depanse 20, 30, 40, 50 mil nan antèman l. Dèfwa moun nan konn menm pa ka manje, li pa menm ka viv byen, epi ou wè li gen yon bèl antèman. Yon antèman ki te kapab fè l viv 5 an plis ankò. Men koutim ayisyen an, se nan antèman yo konn plis valè w. Donk, pa bliye pataje videyo sa, like li, epi abòne ansanm avèk nou si ou nouvo sou platfòm lan.